Pòtoprens nan sèlman. Konferans Ayisyèn Relijyez konfime anlèvman 7 relijye katolik, pami yo 2 sitwayen fransè, dimanch maten nan komin Kwadèboukè, nan moman yo ta pral nan yon seremoni enstalasyon Pè Arnel Joseph, yon nouvo kire nan Galèt Chanbon, nan komin Gantye kay Zokiki. Ravisè yo egzije 1 milyon dola ameriken kòm ranson pou libere otaj yo. Se gang 400 Mawozo ki ta lotè anlèvman sa a nan zòn Latranblè, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou. Pami 7 refijye bandi kidnape yo, nou jwenn 5 prèt. 4 ladan yo sòti nan Sosyete Prèt Sen Jak, Pè Evens Joseph, Pè Jean Nickès Milien, Pè Joël Thomas, Pè Michel Briand, nasyonalite fransèz, epi Pè Hugues Baptiste, prèt achidyosèz dezyèm vil peyi a, Okap Ayisyen. Toujou nan kidnapin, zanmi oditè, 2 relijyez sa yo se sè Anne Marie Dorcélus, ki se tant kolaboratè nou nan Tigwav, korespondan nou, Anel Joseph. Non, non, se prèt la, se pè ki ta pral kire a, se nan seremoni an ke li ta prale. Li ta prale? Se pa Anel Joseph Tigwav. Ah, ok. Ah wi, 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 twòp Anel Joseph nan peyi sa, finalman. Se gen sè Agnès Bordeaux, nasyonalite fransèz. Bon, m pa konn sa Lafrans, si Lafrans pral. Donk se 2 sitwayen fransè ki nan men moun yo kidnape a. Pami viktim yo, gen 3 manm fanmi Pè Anel Joseph, ki se madam Oxane Dorcélus, manman l, ah, tout fanmi an nan men nèg yo. Gen madmwazèl Lovely Joseph, sè pè a, epi Welder Joly, ki se parenn Pè Anel Joseph. Yo ta pral nan seremoni an, yo tout bagay. Men donk, fòk nou di ke, avan nou vini nan detay, zanmi oditè, ogmantasyon ka kidnapin yo rive nan yon moman kote pouvwa egzekitif la dekrete, nou sonje sa, mwa mas la, yo te dekrete l mwa eta dijans pou yon mwa nan sèten katye ke yo epengle kòm katye danjere, yon fason pou restore otorite Leta nan zòn gang yo kontwole a. Èske Leta egziste pou l ap restore otorite l? Kèk jou anvan desizyon sa a rive nan bout li, pa gen okenn aksyon, zanmi oditè, konkrèt ki poze. Pa menm yon operasyon lapolis ak dcpj pa mennen pou ta kwape zak bandi yo. Konsta yo montre mezi pou mande sitwayen yo detente vit machin yo a pa anpeche bandi yo kontinye kidnape, okontrè l fasilite yo latach jan yo vle nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. Epi lòt kidnaping espektakilè, n ap tann ou vini, ann filme la, se gran sekretarya Dayiti 1824 ki te konfime n anlèvman mèt, gran mèt Yves Benoît Jean Marie, ki te gen ak li yon pwòch li, ki se doktè André Valbrun Junior, nan lannwit 10 pou louvri 11 avril 2021 nan Dèlma 75. Gran Sekretarya lanse yon apèl solidarite bay tout frè mason pou pèmèt Yves Benoît Jean Marie kapab rantre, misye se frè yon minis, minis ki te minis finans, minis fanm nan wi. E frè l wi. Ou wè ki minis? Se frè l, se frè l. Pou misye kapab antre lakay li vivan. Epi pou gen yon bout ki jwenn nan pratik sa a ki afekte fanmi ayisyèn nan. Yves Benoît Jean Marie, se yon ansyen manm Konsèy Elektoral Pwovizwa, nou tout sonje, kòm youn nan reprezantan CSPJ, se te nan lane 2021. Direksyon, wi, 2012, 2012, se te nan lane sa a. Epi kounye a la, yon moun k al malad kounye a fèk gade w. Kounye a, si w al lopital la, gen yon seri de lopital yo pa p mande w sa w pot pou vann. Paske direksyon medikal lopital Bernard Meuze anonse y ap fèmen pòt yo apati de jodi an pou ka estèn yo, aprè nouvèl akablan sa a yo jwenn kote bandi kidnape kolaboratè yo, ki se doktè André Valbrun Junior, samdi 10 avril lan. Gen lòt mezi ki pral pran si doktè a pa jwenn liberasyon l, daprè lopital Bernard Meuze, ki di yon fwa ankò sektè medikal la viktim malgre travay y ap ofri popilasyon an, yo pa konnen, yo pa konn klas, yo pa konn koulè, yo pa konn ran, yo resevwa tout moun pou se yo menm y ap rekonpanse yo konsa an po de chagren ou an monè de senj. Sendika anplwaye OFATMA yo anonse tout lopital OFATMA nan peyi a, tande byen wi, moun ki malad yo, tout lopital OFATMA nan peyi a tou fèmen. Peyi a tou fèmen. Tande talè vòl pral kanpe tou paske afè 6 grenn moun anndan yon avyon sa a, pa gon konpayi k ap kapab sipòte bagay sa. Donk, OFATMA di tout OFATMA gen nan peyi a k ap travay depi jodi a, y ap yo kanpe travay pou egzije liberasyon doktè André Valbrun Junior, direktè medikal lopital OFATMA nan Site Militè a. Toujou nan kesyon kidnaping, avan m ba w Guerrier, Lapolis nan Pòdepè fè yon bèl kout zong, men se liberasyon Guerline. Wi. Manman an te vin. Wè lè moun y ap mande, kounye a n ap kite yo mande. Kounye a m pa pran devan okenn moun k ap mande. Paske lè madanm nan prale la, madanm nan priye tout sen k te genyen. Epi l rale yon dènyè grenn sen, Sen Jojo, mwen m ap di li, ou pa bezwen, kote w prale a madanm, se yon pèt de tan. M ap di madanm nan, ou pa bezwen rale Jojo nan sa, madanm nan te lanse yon apèl a Jojo. Gen youn nan kolaboratè yo, kite l di l sa l ap di a. Epi e priyè sa ki jwenn amèn. Epi e dènyè grenn priyè madanm nan jwenn amèn. Jojo rele pou li. Jojo rele, Jojo voye. 400 000 ou di Jojo voye. Non, sa fè rele. Pa gen li k rele. Bon, se li k rele. Bon, m pa konn si Ti Lapli fò tande voice lan, men Jojo rele. Hein? Jojo rele. Ti Lapli gen voice la? Jojo rele. Ti Lapli gen bagay pa réussi. Ti Lapli pa réussi. Ou wè PDG fon kout gidon la pou Kenòl, pou Kenòl pa mouri nan men nèg yo. Ou wè nèg yo lage bagay la. Yo di Patrick te pwomèt yo fè a siman. Mwen menm m t ap, e pa fè a siman ankò m t ap pwomèt yo. Pou m jwenn liberasyon Kenòl. Men pou m konn sa Kenòl reprezante. Se lopital li t oblije ale toutswit. Kote l ale lopital? M di w fanmi Kenòl voye chen sou chat la pou yo te jwenn 500 000 goud yo pa t kapab. M pa di w gon kès popilè ki fèmen la, m pa di w sa. Se yon kòb yo prete Kenòl wi pou libere a wi. Kès popilè a tou pa gen anyen ki fonksyone ankò. Donk, monchè, yo rele pou Guerline. Manmi w te byen pale, paske dènyè kout gidon w te fè a e te sa nèt. Donk yo rele, yo voye yon 400 000 ale, men yo pa di nou konbyen yo mete ameriken, paske m konn nèg sa yo pa pran bagay 120. Yo pran, zòrèy bourik la e 400 000 ayisyen. Wi, yon ti, bon, m pa konn ki lòt ankourajman ki bay Guerline lakay li. Guerline ap tande nou la. Men nan Pòdepè menm, menm yon jèn fanm menm, menm mare kòd sosis la mennaj li la, fè moun lakay. Men gen moun ki san kè. Gen moun ki san pitye, mesye. Men li la, li te ka tiye manman l. Bon, madanm sa, demwazèl sa, si l te ka jwenn anpwazonnen manman l, l t ap anpwazonnen manman l. Paske manman w malad, manman w fè si fè atansyon, li koute mennaj la k dlo nan tèt li. Li kache, l ap pran tòlpin li, epi li kite moun yo nan tray. Epi moun yo ap chèche kòb prete, chèche kòb, epi l ap pran tòlpin avèk mennaj. Epi l di yo kidnape l, mennaj la fè, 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 kouri, bri, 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 manzè menm rele moun lakay li, fè mennaj la ba mare yon mouchwa nan bouch li, w ap wè se kidnapè k ap pale. Moun ap chèche kòb tout kote. Epi se yon kòb li te bezwen mennaj la fè. Epi l te bezwen al pran bouk tou. Ok. E konsènan lopital yo ki kapab pa fonksyone, tout omwen 2 lopital, an siy de reyaksyon a kidnapin sa ki. Fò m bay non manzè, wi. Fò m bay non manzè. On moun pa ka fè on bagay grav konsa, m pa pale de non l, fò moun konn non l. Talè m ap chache non dam Pòdepè a. Se yon ewo li ye, fò m pale de li. Donk nou pral pale ak doktè. Ni non mari a tou, mennaj la fò m genyen. An nou pale ak doktè Agabus Joseph ki se responsab OFAPMA konsènan enfòmasyon sendika lopital sa bay pou anonse tout lopital yo ap kanpe apati jodi a pou egzije liberasyon doktè.